Salut, non m se Guy France, m sòti Liancourt, donk Latibonit, depatman Latibonit, m son jèn atis kap travay nan game nan, e map bay hip hop bourad nan sans mwen kapab, donk maten an m leve m vle fè yon lòt bagay, mwen gen yon mizik mwen vle sòti pou Ayiti. Donk, tit mizik la se An avan. Donk, konsèy pa mwen menm, e tout Ayisyen ann mete men nan pat la, donk pou nou e fè Ayiti gen yon lòt vizaj. Paske anpil nan nou vwayaje, nou wè kòman peyi etranje fonksyone. Mwen m ta renmen peyi m fonksyone konsa tou. Men se domaj, e dirijan yo pa panse pou gon alimye pou peyi a. Yo plis kwè pou yo lage l nan twou. E gen anpil nan nou ki ta renmen vin envesti lakay nou. Men akoz ensekirite, e pa gon bon vi nan peyi, nou oblije ret bloke. E lè m ap konstate 100 pousan Ayisyen k ap viv aletranje yo, anpil ta renmen tounen lakay yo, men yo pa gen opòtinite. Alò gen opòtinite pero e otorite nan peyi n pa ban nou opòtinite pou n retounen lakay nou, pou n vin etabli, e pou n kreye de kote moun ka travay, wè sa m di n lan, paske Ayiti gen yon gran to de chomaj. Donk m panse si mwen menm, li menm, nou mete men nou, nou vin envesti lakay nou, m panse Ayisyen t ap vwayaje, pero pa ta pral chèche travay nan sans wè sa m di w lan, paske tout Ayisyen renmen peyi yo, ta renmen ret lakay yo. Donk maten an m leve, mwen, ide m di m fè yon bagay, fè yon bagay, donk sa m ap fè a pa lòt ke yon mizik m ap chante pou Ayiti. Mizik la ekri sa fè kèk tan, men mwen te vle mete men. M ap fè yon ti repetisyon, wè sa m di n lan. Epi m panse demen oubyen mèkredi ap gen yon jou ferye. Donk m ap kouri al nan studio pou m ka gentan al tepe mizik la. Ou wè sa m di n, paske vrèman pa gen tan. Donk se jou ferye yo n ap veye afin ke pou n wè sa n ka fè, pou n ka lage bagay nan men fanatik yo. Donk ou menm ki pako swiv mwen, ou ka swiv mwen sou Twitter, Instagram. E si w bezwen wè pwojè m fè, travay mwen fè deja, ou ka tcheke m sou YouTube wi. Non m se Guy Frantz, Guy Frantz Normil de preferans, paske gen plizyè Guy Frantz sou YouTube wi. Ou sinon ou ka make Guy Frantz, G U Y F R A N T Z, pero l kole. Se pa Guy Frantz, pero se Guy Frantz. Ou wè sa m di n lan? Guy Frantz lan kole. Son non, m te ka di son non kole nan yon sans pou n konprann. Èske ou wè sa m di n lan? Donk, m vle fè yon bagay la a, m pral play beat la, pou m fè yon ti repetisyon epi demen oubyen mèkredi pou m al nan studio, pou m kite yon bagay nan men nou. Ou wè sa m di n lan? Enben pa gen pwoblèm, men kòman sa ap kòmanse. Yo. Koute drapo pou lapatri, ann travay pou bèl Ayiti, ann touche sa k pozitif, ann wete sa k negatif, ann nou pwodui de bon choz pou pote pa fabrike. Ayiti ou gen pou kanpe devan tout sa k t ap imilye w. Se pitit ou k maltrete ki fè jodi a ap imilye w. Ou leve kanpe plizyè fwa malgre sa yo peze w. Men kounya ou vle mache kiyès k ap leve pye w? Matinikò w son bèl peyi, son djòl dore. Lè m ap kontanple lanati m ap di w bèl bote. Nan plaj yo chaje bèl fanm yo gen pye kokoye. Lè m ap gade nan jaden m ap di se bèl kote. Ayiti ou se peyi m ou se sa m posede. M ap batay kont kòripsyon e sa k rele M ap batay kont kòripsyon e sa k rele povrete. M ap bay sekou nan geto, m ap pase kot pòvrete. M ap ban nou soufle sajès, pase kot pòvrete. Nou gon bèl Ayiti, fò n travay, batay, mouri pou li. Se pa sa k ap vin plen pòch, fè mafya mouri pou li. E pa l vin plen pòch, epi li chape pou li. Nan rèv mwen, mwen reve yon bèl Ayiti. K ap pwospere, tout moun ape chante pou li. Mwen leve je m dirèkteman bay Bondye pou pote m sekou pou li fè lavi m ranje. Yo. Ah. Defans tout tan. Yo. Pap la gon ti bagay sou ou.